bagay nou ka fè, ok? Sista? Sista, mwen fini. Mwen ale, mwen vini. Wè m bon? Ou vrèman bèl wi manman. Sa ou byen bèl. Ou pa manje pou ou. Gen yon lòt pwoblèm ankò, nou pap ka soti a la non. Kisa genyen la? Gen yon ti patnè ki vin a yon ti dam la m tande Ayiti l soti. Ann jere pwoblèm sa anvan nou soti, sa w wè? Wi dakò, dakò. Mesye, se pa pou dat moun nan mete m chita la dèyè m fè m mal m poko janm ka wè mesye kyèt menn. Banm eseye rele misye ankò m wè si m ka jwenn li. Sak pi bèl la menm sinyal la pa genyen non. Menm jwenn m pa jwenn malpwòpte a non. Konnen misye pa konnen m mwen depi misye kite m fè kòlè m. Se moun sa yo m te rankontre la, se de yo m t ap pale w la. E vre? Esplike m sitiyasyon an. Bon, a vle di, men kòman bagay lan ye. Pandan m ap travay dèyè a, m wè ti pitit sa, jan m wè l ap vini an, m wè tankou yon moun dezole. Kounye a, m eseye kanpe l, li di m ke se Nonbya l te ye, Ayiti l ap sòti, epi pastè ayisyen ki t ansanm avè l lan, k ap antre an Repiblik Dominikèn avè l la, li kite l nan raje an. Kounye a, m santi kè m fè m mal, m di kèt, m konnen w rete la antanke yon Ayisyèn, m di ban m eseye vin la pou pi pre ansanm avè l. Kounye a, m vin ansanm avè l, e sò la m te jwenn. Ok, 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 m konprann sa w di a. Pastè sa yo konsa, yo toujou ap lage Ayisyen nan lari, bay. Di m non ti cheri, sa k pase w? Bon, se Ayiti m t ap sòti, m gen 6 jou nan bwa. Apre sa, nou te anpil nan raje a, pastè a pran lajan nan men m, li ale kite m nan raje a, m pa manje, m pa bwè, m rete avèk. Ah, ou pa bezwen di m, adje. Bon, menm mwen menm kè m fè m mal, paske jan m wè ti pitit la, m santi m. Ok, ou vle ede l. Men ou konnen isit, Sendomeng, bagay lè w pran yon Ayisyen w ap ede l, demen se li tounen pwoblèm pou ou, tounen. Pa manti non sista, pa manti non. Bon, mwen menm m pa prete non, bon m pa konnen, sa vle di konn m ap travay, sa vle di fò m jere travay mwen, m pral m ap oblije ale, m pa pa gen pwoblèm, m ap gade m wè kisa m ka fè pou ou. N ap jere ka a kanmenm, paske. Ok, m pa ta swete l lage l nan lari paske ou konnen l pa konn zòn sa, pou sa pa yon pwoblèm pou li. Dakò cheri, n ap jere sa. Ok, ok. Ann pale avè l yon fason sou sa. Pou nou konn kisa n ap fè, si nou pa pran l oubyen si nou pa. Bon gade m wè kisa m ka fè pou li. Sa vle di, ban m di w, se sèl mwen menm avèk sè m nan ki nan kay lan. Kay lan se yon gwo kay li ye. M pa gen pwoblèm m mete w nan kay lan ansanm avè m. Sèl bagay, fò w konn kòman w ap jere w, pa nan mache. Paske Sendomeng se yon tè glise li ye. Ou rantre Sendomeng, sa vle di ou rantre w wè mizè w pase pou rive la. Si nou pran nou mete w nan kay ansanm avè nou, fò w gen konprann kòman pou w viv ansanm avè nou. Nou wè, n ap viv ansanm avè w nan kay la tankou se sè. Sèl bagay fò w konnen kòman pou w viv. Anben dakò, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. M ap al rantre ansanm avè w anndan an pou chanje, pou mete rad sou. Kòm li pa gen rad pou li mete sou sa, nan pati rad m te gen ki te twò piti pou mwen an, Ok sista cheri. M pral chèche yo, m pral leve matla a, m pral chèche yo pou m ka Dakò cheri. ba li pou l ka mete. Se sa m ka ba ou rad pou mete, dakò? Anben ann ale cheri. Deja ta nou te gen pou nou soti a nou fè mwayen pou nou. L ap ka mete sa toujou an atandan ou konnen. Ban mwen. L ap ka mete sa. Wi sa bon pou ou wi, mete sa pou wè. Wi men sa la. Ou pa mete w tankou egare non pitit. Pitit ou ka wi lan sèl avè nou la se sèl avè di kounya la nou pral vin soti 3 sè nan kay la la fò nou byen viv. Tout moun ki mande w di se sè. Depi w pa trèt nou. Nou konnen kanmenm wap reyisi kèk bagay ansanm avè nou depi w pa trèt nou. Kòm moun Sendomeng se devan ben dèyè mal yo. Dèyè mal. Kounya la nou pral baw manje pou manje. Wi fòl manje, fòl manje. Ou konnen l grangou. Sendomeng la ki ta rantre sou ou la wi. Men manje, manje non pitit. Manje, manje. Piga w mare non pa sipoze mare. Banm al chèche ji pou ou. Sista fè rapid. Map vini cheri. Sa w genyen? Woy, sista fè vit. On ti dlo pou li. Oh Bondye li te grangou. Pitit la tap mouri. Veye w tande pitit, pa ban moun pwoblèm nan Sendomeng la. Met manje al pas, Mezanmi konsi ti bannè a pat kwaze avèl la pou te fè tout tan sa nan laj la li tap mouri wi. Tifi a tap mouri. Mezanmi. pral gwo tou pitit, wè, Sendomeng la w kòmanse manje espageti. Pa jennen, pa ke w pa mare pitit. Oh. Epi viv avè nou byen, epi ou pral wè jan w pral viv. W ap manke anyen. Ou konnen la pitit, nou pral sòti, yon ti sòti nou ta pral fè, mwen menm avèk sè m nan, nou pral tou sòti ansanm avè w. Lè fini sista, al chache lòt ti rad pou li ki fre ou ka bay mete, lòt ti bout rad ou konn pa t konn mete yo, ki twò piti pou ou yo. M gen anpil la, ou pa bezwen pè cheri, ou konnen m gen anpil ti bout bagay m konn mete. Lòt semèn nan nou pral kale mouda l nan kay la la. E konsa l ap pran move kout bra nan men m tou. Byen dakò. Nou pral sòti talè. Alò pale sista. Vini kounye a pou nou. Pitit ou pa bezwen pè pitit. Sè m nan yon moun ki wi li ye pitit. Ou pa bezwen pè cheri m nan. Kote w la m la avè l la nou viv byen. Nou pa nan rankin nan kè a vle di pou nou len rayi lòt. Nou viv si m ap fè yon bagay li toujou pale m tande l. Se menm jan tou ou vini la tou. Si w ap fè yon bagay nou kouri dèyè w fò w tande nou tou. Bonsoir belle demoiselle. Salut madame. Kòman ou ye, anfòm? Mwen byen wi e ou menm? Mwen byen gras a Dye. Dakò. M ka ede w? Non. Pa tèlman non. Kòm m wè w chita la, m ta renmen di kèlke mo ansanm avè w. Ou konnen Bondye renmen w? Wi Bondye renmen m, m konnen Bondye renmen m paske se Bondye ki te mete m sou latè. Wi m konnen sa. M konnen se li menm ki kreye nou, m konnen l renmen nou. Men m ta ou pa ta renmen akonpanye mwen konsa pou ta fè vizite m nan legliz kote m mache? M ye la legliz la m ye la mwen menm nan. Si legliz te bon, kilè w panse ou menm nan e lè w t ap ye ou menm? Pa tèlman sa. Men ou konnen, si w te akonpanye m nou t ale legliz la, ou panse li t ap pi bon pou ou? Chache kote ale avèk levanjil ou an tande. M de ou deja vin gate sanm la mwen. M santi m pa kapab la misye deja mete m chita la bouda m fè m mal dam nan vin pale m de levanjil. Waw Bondye renmen w ti cheri. M konnen Bondye renmen m se Bondye ki te kreye m sou latè oh sak te sak konnen Bondye pat renmen m. Pale sa wap di la fanm nan soti kote l soti vin gate sanm la. Eske kilè w ta renmen akonpanye m ale legliz la? Pou ale legliz kibò? Ou ka akonpanye m, se jis ou ka pran yon jou konsa ou gen dwa leve ou akonpanye m ou di a ann ale m ale legliz ansanm avè w, m pa panse sa ap deranje w pou sa non. Sak pwouve ke m pa ale legliz? Non pa di sa non, kòm tout sa ap di w m wè w pa aksepte ansanm avè l, m swete w pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. M gentan pran Jezi deja kòm sovè pèsonèl mwen. M nan soti kote l soti, mwen enpav ap mache nan peyi blan, pa chache travay pou fè. Mwen alèz avèk ou, m di w non men w pa nan sesi, w pa nan sela cheri, ou pran. Y ap mete w nan de ran, y ap pran tout bagay Sendomeng. Ebyen sista ann fè sa cho non, ou konnen nou pral sòti lè ap mache. Ann fè ti mache ansanm avè l nan katye a, ou konnen li etranj. Pou nou kal fè ti pwomennen ansanm avè l.